Bon mezanmi, kot timoun sa yo? Ou pa bezwen wè non, diskisyon avèk. Cassandra! Wi? Vini m pale nou silvouplè. Men wi, se sa. Chita la. Kilès? Anndan. Kisa nou t ap fè deyò a la? Ou konnen, depi m vin la, bebe sòsyè chita pran ti van, m te chita pran. E ou menm, sa w t ap fè? Anyen. Kòman sa anyen? Bon, m te vin fè travay tou wi. Ou te fin fè travay? Ok. Wi, m panse se diskisyon nou t ap fè deyò a wi. Non sista, toutan yon diskisyon, diskisyon. M pa tande. Bon, se konsa nou leve pa bò isi a, tout lasent jounen se pale anpil, pale anpil nan tèt nou. M pale m bouke. Wi, men m te rele nou la se jis pou nou ka fè yon ti pale osijè de moun ki swadizan di l se manman nou an. E vre? A wè. Men ki jan de moun li ye? Ou konn manman m byen ki jan de moun li ye. Pa pran pòz ou pa konnen manman m. Dayè se li ki te fè nou. Se pa paske pou sa l fè nou an pou nou ka ap reyaji nan fason konsa. Ou konnen byen ki jan de moun li ye. E tankou mwen tande yon moun ki di m konsa ke moun li te avè l la, li kite ansanm avèk li wi. Epi kounye a y ap retounen vin jwenn papa m nan kay la. Ou t ap kontan sa? Hehey! Kòmsi nou la, nou leve. Gade, ou panse si manman m te la, eta nou ye a nou t ap konsa? Jan n ap viv la nou pa t ap viv konsa. E ou menm Daline, sa w di? Pito y byen vini wi, ta ede nou nan kay la. Anhan! E sa w ouvri bouch ou di? Pandansetan manman m kite nou nan kay la depi nou piti, si se pa papa nou, nou pa konn kisa nou t ap ye nan lari a. An se sa w ouvri bouch ou di? W ap chanje non ou menm, franchman, jan w ye a konsa w ap rete. Bon, sa l di a se vre, pito manman m te vini, paske m ta renmen chita lakay la, paske m wè w te soti vin revini. Anhan, e sa w panse? Bon, mwen menm, pou nou ta asèpte pou manman m vini nan kay la, mwen m ap kite kay sa ban nou. Mwen, sa fè m ap kontan. Se manman m ye, nan nenpòt difikilte m pa chwazi repouse. E si te vini t ap pi bon, li ta fè m wè alò. Pandansetan m sot ap pale w de li la, ou pran pòz ou pa t menm konnen l menm, konnen w ap pase pou pi bon. Aprè lè m fin rive reflechi de sa w fè m vle pi vre wi. Oo! Aprè tout mizè tou, li fin fè papa m pase, tout imilyasyon papa m pran ansanm avèk nou. Ou pa sonje, li te kite Daline depi sou 6 mwa fèt bebe? Li te kite Daline sou 6 mwa fèt bebe? Kesyon sa yo, ou pa gen dwa pale avè m, w ap poze papa m kesyon sa yo. Ban m di w, se pa pale m pa gen dwa pale ansanm avè w, dayè se nou 3 papa m gen kòm pitit, se nou k pou retranche sa. Imajine w papa m fè sik li fè tansyon konnya, manman m p ap ka vin nan kay la pou l vin tiye l pou nou de twa jou, e nou menm lè manman m fin tiye papa nou, kòman n ap fè? M p ap dakò pou manman m vin tiye ni papa m andedan kay la e ni m p ap dakò pèdi manman m, m pa dakò pèdi manman m. Antouka, manman m ak papa m, plizyè moun ki kite yo ki retounen ankò. Manman m ak papa m ap jis retounen nan kay la sa pou yo retounen. Men, si manman m konnen y ap vini nan kay la, se dandi pa y a papa m, li p ap ka rete anndan kay la. Nou toule twa p ap dakò pou l vin rete anndan kay la. Men, manman w ye, ou ka dakò pou l vini, ou pa ka di konsa ou p ap dakò pou l vini menm. Si manman m te sousye de nou, li t ap fè tou de mwayen, menm lè l te deyò a, li t ap pase wè nou tanzantan. Se paske l pa sousye de nou ki fè li pa janm chèche wè nou kote nou ye. Epitou, pawòl de manman w ap pale a, fouye yon twou mete l tande. E ou menm, sa w di Daline? M te ka wè sa w t ap di se ki lè m te di li ka vini an wi. Deran nan kay la, m pa swete y vini. Ok, paske w konnen manman m lè fò met telefòn nan fon ti koze pi pale, nèspa? Wi, se pou sa. Mwen menm, m ap tann manman m li vini pi esplike m, pi retounen a zewo, pi di m tout kòman l te fèt ak papa m. Mwen se sa m ap tann pou manman m vin di m. Paske si yon bagay pa t pase manman m li pa t ap rive lage nou nan kay la konsa. Manman w sa tou te si tèlman fidèl a papa m, fò w ta mande l pou l ta retounen nan kay la pou l ta rakonte w bon je wi. Ebyen m ap tann manman m li. Ou pa wè si tèlman l pa fidèl, nèg la l te genyen an, pwòp kouzin li fè l kite l. Èske w pa tande? Pwòp kouzin li wi, ki nan menm kay avèk li, koz li kite l. Kouzin nan ka renmen nèg la tou wi, la. Sa se ou k panse sa. Sa se ou k panse sa. E pou di w tou, se pa yon lòt nèg manman w t al jwenn nan tou ki koz kouzin nan bay koze a sou li. Ah sista, ann poze nan sa. Tann manman m vini, epi nou toule twa n a mete manman m chita pou l rakonte nou. Pa jis di sa konsa paske yo pa, ou pa kenbe ak de je e manman m pa di w sa. An m di w byen, lè l ta vini an, genlè se nou de k ap mete l chita. Mwen menm, non, ce sera jamais. Fò konnen se ou premye pitit. Fò tande manman m lè y ap di w yon bagay. Epi tou, koze, woy, koze sa w ap pale de manman, manman, manman sa, mwen se papa m konnen m. Ap di avè m, si y ap asèpte m viv kote yo ye, pou m jis obeyi, se mwen ki te fè nèg la tò, e pa li ki te fè m tò. Nou pale twòp de manman nou sa, ban m leve la m kite la pou nou tande. Bon sista, ou pa wè l t ap pi bon pou nou si manman m ta vin rive nan kay la paske timoun pa leve bèt ankò, si manman m te la li t ap fè moral nou. Sa w di nan sa? Wè, sa w ta di nan sa paske m rive m santi m alèz. Sa pou m di? M pa konn sa pou m di paske m pa anyen vin nan tèt mwen pou m pale. Ebyen oke. Pase sa k nan lide w. Salut. Se kiyès, silvouplè, silvouplè? Bonswa cheri, mwen se manman w. Pa tèlman kole sou mwen paske m pa rekonèt ou. Se manman w, manman w. Men m pa konnen m gen manman, se moun ki ban m nan, se papa m. Papa w te mete m deyò an mawonèt. M te jis kite kay la. Lè m kite w, ou te gen 6 mwa. Papa w ki ban m depi m pa pase bò isi m wè nou. Dam nan. Yo anndan men m pa kwè se papa m ki kite w paske papa m janti. Papa w ki te kite m, e pa mwen ki te kite papa w. Kot Bianca li menm, li pa anndan? Yo m pral rele l pou ou paske yo pa vle kite moun pa rekonèt antre anndan. Bon mwen moun yo pa rekonèt mwen. M pa rekonèt ou. Ebyen silvouplè rele Bianca pou mwen. Ok. Kòm li k pi gran. Men mwen yon fi deyò ap mande pou Bianca wi. Se vre, sa pi pre jan de moun ye? M pa konnen. Tanm se pou Bianca li mande w rele Bianca sista. Bianca! Wi. Yon fi deyò k ap mande pou ou. Ki fi l ye la? Bonswa madam. Bonswa Bianca kòman w ye? M anfòm. Bianca kòman w fè rele m madanm? E, kanpe, kanpe. Kanpe nan limen kachay di. Sa w vin chache la menm? Sa m vin chache nan kay la? Kay la pou ou ye Bianca ou se pa di m fanm sa kay sa pou w li ye kay pa m ak papa w kay la pou w li ye di m la. La se kay papa m. Si ke l te kay ou, lè w te vire dèyè ou te kite nou la, ou t ap retounen kanmenm. La pa pou ou ankò, madam. La se pou twa pitit papa m yo ansanm avèk papa m. Oke? Se mwen ki te fè twa timoun yo, mwen menm ki te fè yo. Ou te konn enpòtans nou epi ou te vire do, ou te kite Nadin depi sou 6 mwa fèt. Anhan! Se kounye a w konprann. Ou k ap poze m kesyon de byen mwen menm ak papa w fè. Wi, fò m ta poze w kesyon. Sa k pote w nan vant? Loray ki kale m, madam. 9 mwa m pote w nan vant. 9 mwa m ap soufri lopital. Papa w pa t menm gen nan men l menm se kounye a papa w gen nan men l li ka ede m. Enbyen paske w tande l gen nan men l lan ki fè w ap chache konnen kote l ye. Madam, si w konn bout, pran pòtal la pou w tande. En en. Pran pòtal la pou w tande, madam. M gen twa pitit ansanm avèk papa m. Sa m di w pran pòtal la pou ou. Kòman m pran pòtal la? O pitit mwen tankou e. Manmi, kòman jan w te la? Oh oh, kòman ou rekonèt fi a? Oh oh, kòman ou rekonèt fi a? Kòman ou rekonèt fi a? Kòman sa k pase menm nan? Manman m, manman w. Kòman sa? Ou konnen dam nan w ap vin vole sou li a. Oh, m pa ka vole sou li, se manman m ye wi. Manman w ye, e si l te konnen li te manman w, jan l lage w anndan la, li pa t ap janm lage w konsa la non. Pou sa m te tande tout diskisyon sa a? Se avè manman m ou t ap fè tout diskou. Wi, se avè l menm m t ap pale, m ap di l pou l pran pòtal la pou l sòti. Kòman pi pran pòtal la? Wi, jan w tande a. M pa konprann sa w di a, pi pran pòtal. Sa w di nan sa Nadine, e pa w kanpe w kwaze men. Mete fi a deyò papa. Poko! Hey! Si pou nou mete l deyò jodi a, n ap mete m tou wi. Ou mèt tou ale ansanm avè l. Dayè, si w pa dakò pou l ale, w ap tou pran valiz ou, w ale avè l. Medam, sa m di nou an, ok. Y a prale, se pa li vin fè tout tan. Sa k fè w pa poze papa w keksyon nan ki fason m avè l te kite, nan ki fason m te lage nou? Paske m konnen, ou menm ou s on granmoun tèt pa la w ye, ou s on granmoun agoch adwat. Ou te ka kite papa m anndan w leve w al jwenn moun ou pou dan griyen, sa m pral poze papa m. Ok, poze, poze, poze. Manmi ou mèt fokis li la. Medam, n ap ba manman m antre pou nou antre pou nou pale, silvouplè. Sa se ou k pral chita ansanm avè l. Ou avè Nadine, mwen menm. Li pa fè plis ke 15 segond anndan la, ok? Dakò, mèsi. Eskize m, pase, m pase. Jèn fanm sa menm l ap bat mwen nan kay sa isi an. Manmi ou mèt chita wi. Wouch pitit mwen di m non. Bon manmi kote sa medam yo ap pwopoze w tout sa? Wouch pitit mwen. Moun ki plis ban m pwoblèm se Darline. Papa w lè li kite m, li kite m malonèt. M pa fè l B, m pa fè l C, jisteman m sòti, m al nan mache, lè li vini li di m pa rantre anndan. Darline nan li menm li te gen 6 mwa, lè m vini m di l ban m pitit mwen, li di m non, se li ki pou okipe yo, li p ap ban m pitit. Pou m al rete kote m ap rete ansanm avèk pitit mwen. Papa w pa vle m vin wè nou. Li pa òdone pou m vin ban nou anyen. M santi m pa kapab ankò, m santi souf mwen ap koupe, m radme fèt manman, m ap chache pitit mwen e m pa fè lòt ankò. Men manmi, m konprann sa yo fè a. M kwè Bondye ka padone yo men li gen yon difikilte nan sa yo fè a tou paske e pa dèske yo wè m pou ou e m dakò ak sa fè ak sa w fè a paske ou nye nou ou pa janm vin wè nou. Mwen menm se paske m pa gen menm santiman avè yo ki fè ke lè w vini m apresye w men yo menm jan w wè yo ye a konsa yo ye pa bò isit. E pa sèl ou menm yo te ka fè sa yo te ka fè nenpòt moun sa paske medam sa yo pa bò isit yo pa jwe ak moun. Paske menm mwen menm ki nan kay la si m pa mete m fanm, medam sa yo pa jwe ak moun, nenpòt ti bagay yo voye w anlè. Pou nenpòt ti erè w ta fè nan kay isit y ap ranje w. Paske e ok m byen kontan ke ou vin isi a, ou vin wè nou poutèt fèt manman, si pa fèt manman ou pa ta vin wè nou non manmi. Wouch pitit mwen m gen santiman pou m ta vin wè nou, m ta gen santiman m vin wè nou. Epi NK li menm, sa l regle nan kal bò isi a, di m non. Ok. Li pa gen mennaj? Bonswa. Kijan mennaj ou a ye menm? Pa pale m de mwen menm, m pa gen mennaj non. Ou pa gen mennaj e ou menm, kijan jounen an te ye pou ou? M la. Pa gen mennaj? M la. Poukò ou pa gen mennaj? Wi, m kwè sa. E ti grenn nonm te atè a ap anbrase avè anlè a, e pa mennaj ou ye? Mwen menm ou te wè. E m pa avèk non. Hey hey manmi, m gen yon ka la. Se enjoy li tout jounen li fè, se sèl sa tèks. Se sa yo fè pou viv nan kay pa bò isit. Epi papa m menm, ou konnen se nan doktè li vini, li pa menm chita menm pou li veye aksyon medam sa yo. Eskize m. Kisa? Sa non m ap chèche nan bouch madanm sa la? Se mwen menm ki fè w m pa ta pale avè w, se mwen menm ki fè w. Kòman se ou menm ki fè m nan? Ou te bezwen konn sa m ap regle. Sa pa regade w madanm, sa pa regade w. Wè la, se papa m ki pou ap veye m nan kay la, e pa ou menm. Ok? Se mwen ak papa w. Pitit, m ap tann ou, ou mèt pale. Bon, m pa pale de mennaj. Ou va pale de kisa? Lè fin tou, bon m konnen w gen ti gason epi poukisa w ban m sekrè sa la? Poukisa m ap ba w sekrè? Ou mèt fè m konfyans. Poukisa m ta met kache w la? Alò, sa vle di ou pa ka fè m konfyans? M pa di w sa. Bonswa medam. Bonswa. Kòman nou ye? Mwen anfòm, e ou menm? M trè byen. Kay papa m. Epi tou, kòman ou fè vini la menm? Jodi a, m nan nou ansanm avèk timoun sa yo. Epi pou chak ou gentan vin chèche kote nou ye? Alon fi pran fre papa. Pale ou menm menm, sa w vin fè kanpe dèyè tèt mwen la? M kanpe dèyè tèt ou, gon bagay ki di w, depi w wè de fi kanpe yon kote, ou pa bezwen pè. Se de gason y ap pale. Kijan w fè konnen sa? Paske m konn sa. Men, ban m di nou yon ti bagay. M ap koute w. Antre nou de a, m pa rekonèt nou. Sa w te bezwen rekonèt nou tou? E, nou wè jan Jida te trayi Jezi? M ta swete nou korije bouch nou. E pa livre kè w bay, pa livre kè w bay. Ban m di w, poukisa w vin poze m kesyon sa a menm? Bon, m te ka jis reponn ou sa w poze m nan wi, kesyon sa a. Men sa k fè w pa. Li t ap bèl pou m reponn ou. Epi poukisa w pa reponn mwen? Men, pwochèn fwa, m a ba w repons lan. Mèsi, se te yon reyèl plezi pou m te avè nou. Pandan ou de a vòlè kèk bagay konsa ou toujou ap pran pòz di. Ou rekonèt li? Ke m rekonèt li sa, m panse se youn nan nèg ou yo wi. Palan de sa, ou mèt di m. Lè fin tou wè mesye a sot pase la, li pa menm konnen sa n ap di menm. Ou wè vin pase dèyè tèt mwen. Men si m te kite w yon kalòt m ta bay ou. M byen wè mesye a konnen ke mwen renmen l. Se bagay yo di la. Mesye a ka konnen. Mesye a ka konnen. Ki bò, talè, men mesye a pase pou te rekonèt mwen. Ki bò mesye a pase pou rekonèt. Bon, w flite tout kote. Ou tchalala isit, ou tchalala lòt bò, kijan mesye a pa t ap konnen w? Mwen menm. Bon, se pa sa w sot ap di la. Abi ki fè m pase tèt. Ou bèl, genlè bèl fòm w la e te wè vre. Se pou sa. Ebyen l bon wi pito e pa yon chen k te rele m. Pito pa yon chen k te rele m. Yon moun, wi, yon moun ki rele m, pa yon chen. Oubyen renmen. Ok pitit, ann kite bagay diskisyon sa, e pa pou diskisyon m te rele w. Lè fin tou e se sa m t ap di w èske w pa kwè nan pwogram la fè a. Menm nan, kòmsi m wè a konpòte w kòman se yon timoun ki rete ak moun oubyen yon granmoun ki yo mete w chita lakay. M pa konnen. Kòmsi w pa ka santi w louvri kò w menm, rete lakay la chita fè jan m konnen manman sa yo pale anpil, kounye a w pa bezwen konnen. Se yo menm ki gate w nan eta sa w pa t M pa konnen non, tout se pa tout bagay pou fè pou m fè. Se pa sa m ap di w, m ap pati chèche w gade jan l ap M pa konnen non, se si m vle ale tout rès mwen la tout m deplase. M pran pòz kòman se timoun ki ret ak moun nan. Bon m al alò, sa m ap fè la tou. Non m pa rekonèt. Sa zanmi sa ye bon? Zanmi. Zanmi? An m pa se yon nèg ok. Oh, pou sa ka pale menm? Wi, e kijan te fè m te pale avè w? M pa t bon sa non. Kijan m fè pa t bon sa? Atò kounya, ou menm kounya ou pou ta chita lakay ou w ap lave ti grenn kiyè a manman w yo ki rete tou sal lakay w la, se kounya pou gason ap vin mande m la. M fin lave yo lontan. Ou fin, epi sa w ap vin chèche nan wout la se pou ti gason. Ou pa gen kilòt sal lakay ou? Non. Ah, m te panse w te gen, ou ta fè lave yo. E ou fin benyen? Lave so, m ranje kabann, m fè tout travay Limina te pou fè yo wi. Kounya e to sa ki Limina? Wi, Limina. Hey, kounya tande fanm yo ap di yo fanm, kounya kote ladan yo tou. Wi, e ou menm, ou tande demwazèl ap konte w. On demwazèl ou ye? Oh cheri, wè m janm lave la. Antouka sa m ap di w, m pa wè ti mazo ra w la tande. E ou menm, m pa wè gen zo rat tankou w la. Si gen devan w ap jwenn pa w la. Kite m vire pou m tande. Nou pa t janm konn nan diskisyon. Depi lè w vini la, w vin mete nou nan diskisyon. Ou serye?